Ok, jodi a se, ki jou jodi a ye? Samdi. Jodi samdi ki se 18 òktòb. Ah, paske m pa konn dat. 18 janvye, 18 janvye. M pa konn dat. 18 janvye, Detiro. Jodi samdi 18 janvye 2020 an. Ok, sa se yon reyèl plezi li ye pou nou maten an, nou menm pou n kapab salye fanatik yo. M salye tout fanatik yo an jeneral. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Bleng, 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 bleng. PJ, PJ nan kay la. Nou gen avèk nou. Jodi a PJ pa deranje nou. Mesye Evens, e pase m kwè pa gen deranjman nan bagay sa yo. Sa fè lontan. Jodi a nòmal. Mande nou anpil, anpil, anpil eskiz pou sa k pase a. Pase semèn pase e ke m te gen pou m te kapab lage epizòd la. Jisteman, te gen yon enkonvenyan ki lakoz ke nou menm nou pa t lage l. Ebyen, jisteman, m mande nou anpil eskiz. M kwè ke okou de la jounen an, m kwè ke vè ke lè vè, depi l deja fè 2 zè la, n ap gentan gen l nan pla men nou. Kouri, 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 envite, envite. E PJ nan kay la ti mesye. Espesyalman fan mwen yo, banm like la si m pran pou m site non, video pap fini. Non, si w ap site non monchè, nou pap janm fini jodi a. Espesyalman avèk rèn Clemise. On voye anpil big up pou ou. W ap fè travay la, anpil love wi cheri. Anpil love pou ou, love, rèn Clemise. Rèn Clemise. Anpil love pou ou. E ti mesye, ebyen fan yo pa bliye. Travay la fèk kòmanse, malgre sakrifis sou sakrifis, men n ap pot bon nouvèl. N ap travay pou nou. N ap travay pou nou. Pa neglije. PDG a ap travay pou nou. Pwochèn fwa pou l ba nou yon entèvyou. Nou konn bagay yo. E m konnen misye li m bezwen entèvyou nan men misye toutouni. Kote m bezwen entèvyou nan men PJ toutouni. E peyi a pa gen leta. Non monchè, n ap envite, n ap envite Evens. Evens ladann tou wi, sa w panse? Sa w panse, sa w panse pou entèvyou a? Pou entèvyou a. Yeah. Jesus be for all. Franse l ap pale la? Anglès. Ah, anglès. An patikilye ki fè pati staff yo an aksyon, menm si ke nou pa prè, men nou nan la fami. Donk, san oubliye ke m bezwen omwen 1000 abòne, m bezwen pou chak grenn moun ki pral gade pati 8 lan, pa vre? Pati 8 lan, pou nou, kòmsi separe abòne pou nou pral bay la. Lè w fin bay abòne a, fòk ou di, a m lage sa pou Evens, m renmen travay misye ap fè a. Lè w fin bay, lè yon lòt bay pou l di, a m renmen sa PJ fè a, sa Tiro fè a, m bay li pou nèg sa yo. Donk, san oubliye, m ap salye, an palan de Masley. Masley la wi! Bò Gibo, bò Gibo, bò Gibo. Bwa dwat nou k ap ban nou ranfò. E li sou kibòd la la k ap. Ok, se misye k ap tcheke nou, wè sa. K ap soulve kamera. Salye a Naftali. Ah, pa byen. Pa byen Ana. Bon, moun se. Makomèm li ye. Makomèm. Salye yon bèl ti pitit fi. Salye yon bèl ti pitit fi ki se Witchneyka. M salye Wilnaika osi. E Marilyn, big up for you. Big up pou Marie. Big up pou anpil moun, anpil, anpil moun. Mexique li ye, n ap vini. Nou pral pran imaj nan men mesye yo wi. Non mesye, mwen pa nan bagay sa, sa se anglè k ap pale la. Dada, anpil love pou ou cheri. Ou konnen ti Won Aksyon ap panse pou ou. Ok, tout moun nèt, donk, n ap konsantre nou pou nou travay pou ou, e se konsa n ap. DJ te la, bla bla. Donk, se konsa, e se te Evens avèk nou, dèyè kamera, Tio an aksyon. Se konsa, donk. Amen, m kwè ke nou pa gen pwoblèm, trè byento n ap wè Masley avèk nou. Pase misye konnen, misye se vrèman dyaspora m li ye. Sa son dyaspora ki bay sèvis anpil. Li al chèche nou, li ban nou manje, li ban nou fanm. Men pa twò lontan la, gen pou pran fanm misye a kanmenm. Gen pou pran fanm misye a kanmenm. Amen, pa gen pwoblèm mesye nou. Tchaw, tchaw. A 2 zè nou, n ap wè a 2 zè. Mesye, m t ap bliye, m t ap bliye nou pa salye Bati track sa. Pleng, pleng. Respè pou patnè m san oubliye misye salye madanm li la ki. Malgre madanm ou avèk ou. Nou p ap bliye w. Paske nou konnen maten an la, nou konnen maten an la, ou pa t di n sa, ok, nou pa gen pwoblèm ansanm. E pa sa k pwoblèm peyi a. Men ou te gentan, li te gen, nou jere son fason. Malgre Masley dèyè kamera, bad, pil love zanmi m, pil respè, respè pou ou frè m. Tchaw. E nou swete pwochèn epizòd la w ap avèk nou e ke w ap ban nou sa jan ke sa ta dwe ye a. Respè pou ou brother. Respè pou ou brother pa m.